Si m t ap kòmanse yon biznis fotografi an 2025, 2026, men egzakteman kisa m t ap fè. Sa gen 3 zan, mwen t ap eseye kanpe biznis fotografi pa m lan, mwen te fè anpil erè ki te koute m lajan, tan ak pèt kliyan, pou n site sa yo sèlman. E de nos jours, m wè anpil fotograf toujou ap fè jan de erè sa yo. Nan videyo sa, mwen pral pataje avèk nou etap pa etap kijan pou kanpe yon biznis fotografi solid, non sèlman ki ap ba w kliyan, lajan, e w ap enjoy pwosès la tou. Ann al nan videyo a. Premye etap la se poukisa m ap fè l. M vle w jwenn rezon ki fè ou vle fè biznis fotografi a. Èske se zanmi w lan w wè k ap fè l, ou jis anvi fè foto tou? Ou gen yon pasyon pou fotografi, ou pran plezi w ladan l, keseswa avèk telefòn ou, ou dimwens li ka yon lòt rezon, èske se lajan? So, ou jis bezwen gen yon rezon. Paske se rezon an ki pral detèmine èske w ap kontinye whatever sa k rive a. San yon rezon, w ap bay vag a nenpòt kèl moman. E p ap gen okenn rezilta serye. M ka garanti w sa. Dezyèm etap lan se jwenn yon nich. Pou n senplifye l, se nan ki kategori ou vle fè foto. Gen anpil. Li ka pòtrè, li ka foto fanmi, li ka spò, li ka maryaj. Chaje. Ou dwe fokis sou youn ladan yo. Paske erè ke mwen menm mwen te fè lè m t ap kòmanse, se ke m te panse m te kapab fè tout bagay. Men se la m te tonbe. Paske okenn moun p ap janm fè w konfyans si ke ou panse ke ou kapab fè tout bagay. Ou ka fè pòtrè an menm tan, ou ka fè spò an menm tan. Ou pa sanble yon pwofesyonèl. E opòtinite pou jwenn kliyan, li vin diminye pa rapò avèk si ou te fokis la nan yon sèl. Paske moun pa kab rele w pou spò, y ap rele w pou pòtrè an menm tan. Y ap rele w pou maryaj an menm tan. Non, li vrèman pa pwofesyonèl. Fokis sou yon nich. Si w renmen fè foto pou moun, ou di ou se yon fotograf pòtrè. Ou renmen fè foto foutbòl, whatever, nenpòt spò a l te ka ye. So, ou just spesyalize w nan fè foto spò, jiskaske ou vin rekoni ladan l. M vle w konnen ke ou pa kapab fè tout bagay an menm tan. E si w eseye, m ka garanti w, non sèlman ou p ap jwenn kliyan, ou panse ou pral fè plis lajan, se pa vre. Okontrè, ou gen mwens opòtinite pou fè lajan, paske moun p ap fè w konfyans, kliyan an pral prefere pran yon pwofesyonèl, yon moun ki spesyalize l nan yon domèn espesifik pou fè travay la pou li. Li pa pral pran w paske li wè w fè twòp bagay. Sa ki mennen nou nan etap nimewo 3 a, ki se fè yon bidjè. Aprè ke ou fin konnen nan ki pati nan fotografi a w ap spesyalize w, kounye a se moman pou fè bidjè w. Se konnen ki tip materyèl ou pral gen bezwen, ki kamera ke w ap bezwen achte, ki lens ou pral bezwen pou sèvi, flash, tout bagay sa yo. Youn nan bagay ke m te toujou panse lè m t ap kòmanse, m bezwen materyèl ki vann pi chè yo pou m ka remèt pi bon travay. E se te pa ditou sa. Paske fotograf la, se ou menm. Se pa materyèl la. Depi w kwè nan tèt ou, se yon pwofesyonèl, whatever materyèl ki nan men w lan, w ap remèt bon rezilta. Se pa materyèl ki vann pi chè a k ap ba w pi bon rezilta. Ou jis ap kòmanse. Ou bezwen yon materyèl k ap ba w yon minimòm rezolisyon ki ase akseptab, epi pou travay sou li, afòs ke w ap monte, ap vin gen plis eksperyans, so, w ap envesti plis nan biznis la e w ap achte materyèl ki vann pi chè, ki haut de gamme. Sa ki mennen nou nan pati ki vrèman enpòtan, ki se jwenn kliyan w. Kijan pou jwenn kliyan w antanke yon debitan nan fotografi? Se yon etap ki yon ti jan difisil pou debitan yo, men avèk sa m pral ba ou yo la, l ap pi fasil. Just aplike. Yon bagay ke w ka pa vle tande, men ou oblije fè l. Ou oblije travay gratis lè w fèk ap kòmanse. Travay gratis ki vle di, si w gen yon ti sè oubyen frè w, fè yo poze pou ou, ou gen kèk zanmi w ki vrèman enteresan, fè foto pou yo. Si se spò, ou ka ale kote swa y ap jwe foutbòl oubyen y ap jwe baskèt, whatever spò a. Fè foto gratis. Ou jis bezwen travay pou ka montre moun men sa ou menm ou fè deja. So, ou oblije travay gratis. Dezyèm pati a se kisa? Itilize rezo sosyal yo. Ou kapab petèt inyore l, men se la w ap jwenn majorite kliyan w yo. W ap jwenn moun ki vrèman devwe, ki deside pou peye w pou travay ou. Mwen menm, kote m te konn jwenn anpil kliyan ke w pa ta panse, se Facebook. Malgre nou panse anpil moun pa ret sou li, men se la w ap jwenn anpil kliyan. Keseswa Facebook group, ou kreye yon paj Facebook pou biznis ou an, poste travay ou, pataje yo nan gwoup, sitou kominote moun ki nan zòn pa w la, fè yo wè travay ou. Poste, poste, itilize Instagram, poste travay ou, pwomote travay ou, fè yo wè yo, e m garanti w se la w ap jwenn majorite kliyan yo k ap prè pou peye w bon jan lajan pou travay ou. Yon lòt platfòm ankò nou tout konnen, ke nou tout itilize, se TikTok. Li enteresan anpil, keseswa ou poste, lè w ap fè foto yo, poste videyo, poste rezilta yo, moun yo ap vrèman enterese. E. Yo ka menm DM ou. Se youn nan rezo sosyal ki kapab ba ou anpil kliyan si ou fèk ap debite, ou poko gen non, moun poko konnen w ase. Kounye a, ou fin jwenn premye kliyan w, se moman kounye a pou w fikse pri w. Fikse pri w, li ka petèt yon ti jan difisil pou yon fotograf ki ap debite. Mwen menm, mwen te pase pa la tou. Ou ka gen presantiman ke ou chaje twòp oubyen ou chaje twò piti. Li nòmal. Men kijan ou kapab fikse pri w? Antanke yon debitan, gade kòman fotograf ki nan zòn pa w la travay. Gade moun ki nan prèske menm nivo avè w, swa ki fèk ap debite oubyen entèmedyè, gade kijan yo fikse pri yo. Gade package yo. Ou ka menm eseye kontakte yo pou kapab konnen kijan yo menm yo travay. Fè sa pou 2, 3 an pou kapab santre, pou kapab gade wè kijan ou menm ou kapab chaje, ki pa twò egzajere pa rapò avèk pa yo a. Dezyèm bagay w ap pran an konsiderasyon se tan an. Tan li pran ou menm pou ou fè foto a epi edite l. W ap eseye chaje pou talan w. Lè w fin mete 3 bagay sa yo ansanm, w ap fini pa jwenn pri final ke ou dwe chaje moun yo. E li p ap rete konsa, paske w ap travay sou tèt ou, w ap gen plis kliyan, w ap vin gen plis eksperyans, travay ou ap vin pi bon, so pri a ap toujou monte. M konnen li kapab difisil e ou ka pè mande kliyan yo nan kòmansman. Mwen te gen presantiman sa tou. Men, pa enkyete w, tout bagay ap ok, w ap travay, w ap vin yon pwofesyonèl. Bravo! Ou jwenn premye kliyan w, ou fikse pri w. Kounye a, dènye etap la se travay sou kreyativite w. Ou vrèman lib pou fè sa w vle. Fotografi se yon art. Ou lib pou fè sa w vle. Travay sou fason w ap retouche foto, fason w ap jere kliyan yo. Ou vrèman lib pou fè tout sa ou vle. Fotografi se pou ou, pa gen okenn moun k ap di w, yo pa fè sa konsa, yo pa fè sa konsa. Ou lib pou fè sa ou vle. Depi ou satisfè kliyan an e ou menm ou satisfè de travay ou remèt la. An gwo, se te tout sa m te pote nan videyo sa pou nou. M espere sa ede nou. Kontinye abòne avèk chanèl la. M pwomèt nou gen anpil kontni k ap vini sou fotografi. Pa bliye kòmante, di m whatever sa nou pa konprann oubyen sijè nou ta renmen m fè videyo sou yo, m ap fè sa. Pataje videyo sa avèk yon fotograf, yon moun ou konnen ki gen yon ide kòmanse biznis fotografi l men ki yon ti jan ap retade toujou, se videyo sa kapab ede l. Mèsi paske w rive nan fen videyo a. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw!